blan. Bon, mwen se jèn Adrien, m son endikape. M pa gen pye. E doktè yo te fè nou byen. Men si kounye a yo an grèv, son pwoblèm li ye pou nou. Mwen menm ki la, m pa ka respire byen. M gen souf kout, m fè kè, m fè tansyon. Lè chak fwa kè a monte, tansyon an monte, se doktè yo ki ban nou swen, ki ban nou bon swen. Si doktè yo vin gen pwoblèm kounye a la, yo an difikilte, yo an grèv, nou menm nou an dikifilte enòm. Nan sans sa a, nou pa gen lechwa, se al lakay nou, lè grèv leve, n a retounen si nou pa mouri. Se dirijan yo ki pa met tèt ansanm ki fè peyi a konsa. Si tout dirijan yo te met tèt ansanm, peyi a pa t ap konsa. T ap gen lòd, peyi a t ap gen lòd ladan l. Si tout moun met tèt ansanm, p ap gen pwoblèm. Mèsi. Otorite yo k ap tande m la, se mete tout bagay an aplikasyon, ba peyi a sekirite, pou tout moun ka gen libète yo, regle afè yo kòrèkteman. Pou maladi ka jwenn swen, pou lòt moun ka jwenn swen tou. Oke. Bon, sa k ap pase jounen jodi a, doktè yo gen rezon. Paske pou mwen, mwen menm mwen ba doktè yo tout rezon ki te ka genyen. Men, doktè yo fèt pou genyen, paske se yo pa touche vre, vrèman. Yo pa touche, e kote yo pa touche a, yo pa fè ni de ni twa, ke yo fèt yo mete yon bagay pou yo manje anndan. Fèt mete yon dòtwa. Se konsa paske m etène la, m fèk opere, wè men vant mwen. M gade men wè. Pa gen kafe men vant mwen, m fèk opere, wè. M fèk opere. Sa vle di ke m opere jedi. Ou wè vant lan byen? Wi, nou wè l, wi, nou wè l. Wè, m opere jedi. Kote ke m opere jedi a, m oblije, mwen menm, kote ou wè m kanpe la, se ou wè m oblije kouvri tèt mwen. Sa k fè m kouvri, se pa pou anyen k fè ke m kouvri. Pou m opere, se yon panyen pèsi. Pou m te opere, se pa kòb, kòmsi ke se pa lajan, se moun, zanmi k ap ban m kòb poutèt pou m sa opere. Dènye moman, gon moun m al kote l, moun nan fè m kado 2000 dola pou m te sa achte medikaman. Lopital jeneral pa gen medikaman. Èske ou konprann? Pa gen medikaman. Se yon bagay ki senp. Doktè yo, kisa yo gen? Doktè yo bay sèvis. Si w tande yon moun kanpe yo di w doktè yo pa bay sèvis, se pi gran manti. Si m ka opere, doktè yo ka pran m yo opere m, se paske yo bay sèvis. Èske ou konprann? Se paske yo bay sèvis. Si yo pa t bay sèvis, yo pa t ap bagay. Bon, gade eta m. Men mwen. Ou mèt gade, si m montre w gade. Gade, wè, men ni. Gade mwen. Ou wè li? M pa ka manje, m pa ka manje, m pa ka anyen. M pa ka manje, m pa ka anyen. Se pou yo fè w antant avèk doktè, pou yo fè w antant avèk doktè yo. Men, pral di w, m ap ba w kijan peyi a te ye okòmansman. Depi 1950, peyi a pa t janm te nan eta sa yo. Rive nan 51, paske m fèt 28 jiyè 51, 52, 53, 54, 55, ou konprann? Lè Duvalier vin pran pouvwa an 57, lè sa, sou rejim Duvalier a, si pa egzanp misye te gen 5 goud, m mande misye 5 goud, misye gen 10 goud, bezwen bay lakay mwen manje, m kanpe m di misye l grangou, misye pran kòb sa l separe l li ban m ladan l. Gen tan dòt lòt rejim ankò k pase. Ou konprann sa m di w la? Gen tan dòt lòt rejim ankò k pase. Nan rejim ki pase yo ki koz ke peyi a vin nan eta sa. Lontan, lontan, lopital jeneral, mwen menm manje yo te konn ba w. Yo te konn ba w manje. Ou vin lopital jeneral la, ou entène la, lè w gade pou wè yo ba w manje maten, yo ba w manje a midi. Kounye a, mezanmi, pa gen anyen. Peyi a pa bon. Raldo, sa w di a se yon bèl bagay. Peyi sa, jan peyi a kanpe l ap dewoule la, li pa bon. Pou sove peyi a, mwen menm pou mwen, si pa gen yon dyalòg chita ki pou fèt antre ni opozisyon, ni patizan Jovenel Moïse, peyi a ap KO. Paske m pral esplike w, m ap mete w klè. Jovenel Moïse, li p ap ba w pouvwa 2021. Ou pa bezwen konprann ke Jovenel Moïse ap ba w pouvwa 2021. Menm si ke nenpòt bagay, depi w wè l kanpe, l pran chèf polis sa wè, li vin plake chèf polis pou li, ou pa gen palman, ou pa gen okenn anyen, li p ap se moun ki pral mouri. Sa vle di nou riske viv yon ensekirite ki pi grav de jou an? Li prale yon gè sivil. Li prale yon gè sivil. E peyi a pa nan. Si te gen yon antant ki te gen antre lè de epi jwenn mwayen, Jovenel Moïse te asepte pou l te bay pouvwa a, epi opozisyon an te asepte si l ap fè yon opozisyon, epi pou l fè li, epi pou tout bagay te nòmal. Bon, l p ap asepte pou l ba ou l. Ok, men maten an nou wè gen anpil gaz ki t ap bay deyò a, èske nou menm nou pa t rive atenn pa gaz sa yo, nou pa t rive pran? Non, bon, kote nou ye la, nou pa, nou, mwen, mwen oblije, m oblije ret anndan. Mwen pa kapab sòti, paske m malad. Men lè gaz la pa t rive la, sant gaz la pa t rive la. Sant gaz la pa rive la. Men nou konnen ke te gen gaz. Nou konnen ke te gen gaz. Se pou yo ba medsen yo dòtwa yo, epi medsen yo se sèl souvren yo genyen, ba yo dòtwa yo, yo travay pou semèn sa m vin la, bon m ap esplike w bagay la. M vin la depi dimanch pase. Si tèlman y ap opere moun, medsen yo kanpe y ap opere moun. M vin la dimanch, yo rele m dimanch, mwen la, medsen yo pa gen dòmi non. M fè lendi, m fè madi, yo di m ap opere lendi. Moun ki pi mal ki vini, yo mete moun nan. Moun ki pi mal ki vini wi, yo pase l nan plas mwen. Yo di m ap antere madi. Madi, lè m konnen m ap opere madi, pa gen moun. Lòt moun annik vini, m pa opere. Mèkredi, menm pèpèp. Jedi, lè yo wè sa, jedi. Bagay la si tèlman vin yon ti jan. Bagay, lè yo wè sa, yo vin pran m la jedi. Ou wè, jedi yo vin pran m la, bon menm, m pa kache di w sa, e nan men nèg nan tèt mwen la, m prete w sewòm sa la, sewòm sa. M prete sewòm sa. Kounye a, ban m montre w men sewòm nan ap palisade, sewòm nan k ap desann paske m santi m pa bon. M pa bon, vrèman vre. A konsyans. A konsyans. Se si pa gon antant, malere ap mouri. Bon, pou afè lekòl la menm, menm se kòmsi ke bon, pou afè lekòl la, moun pa bezwen pale sa, paske lekòl la nou fè 2 mwa sèlman. 2 mwa, ou nan lekòl, lekòl la fè w peye ane a nèt. Li fè w peye ane a nèt, ann serye. Wè, li fè w peye ane a nèt, li pa bezwen konnen. E kounye a lekòl la, lekòl yo kòmanse egzije w. Lekòl yo egzije w, se pou peye. Se pou peye yo pral konpoze la, se pou peye. Ou gon minis edikasyon nasyonal, bon poukisa? Poukisa minis edikasyon nasyonal la? Bob se m ta prale. Se kot Calves m ta prale. Se kot triyo, se kot triyo Radyo Karayib la m ta prale. Pou m fè yo konnen, men pou nou opere, m pa, menm misye pou l opere, se nan redi, nan trakase kò l pou l ye, pou l jwenn kòb, poutèt pou l sa opere. Ebyen. Mwen menm, mwen menm, nimewo telefòn mwen gen 37 80 37 88 37 88 67 80. Ou ka reprann li pou yo? M di w 37 88 67 80, se pitit mwen y ap jwenn ladan l. Pitit mwen l ap fè segond, bon menm lekòl, ki bò l lekòl, li lekòl nan Daniel Fiolet, l oblije pa ka ale, lòbèy ap fèt anwo a. Sitèlman sitiyasyon an di pou nou. M vin malad, kote m malad la, wè men vant mwen, m tounen montre w, mèt gade. Bondye pou mwen, m gentan opere, wè. Bondye pou mwen, m gentan opere. E se Bondye pou mwen, yè l te ansanm la avè m la. Yè l te avèk mwen la. Se mwen k di l li gon ti sè l ki Leyogàn, ki ka mari li. Li di m, papa, m pral kot ti sè m nan pou m wè si m pa jwenn kòb, pou ti sè a ba l kòb. Pou ti sè a sa kapab, bon men madanm mwen, pou ti sè a sa kapab, pou ti sè a sa kapab jwenn mwayen pou lè w gade. Se kounye a madanm mwen te la avèk yon timoun m fè l ale. Ok, mèsi. Men, bon, men sitiyasyon an, men, men m montre w li. Wè li. Konprann sa k ap pase anndan lopital la jounen jodi a. Men bagay la jodi a pi mal pou mwen. Mwen vin la depi lendi pou m fè operasyon, m poko kapab. Men tout materyèl mwen atè a la. Men, wè li, men. Men tout kote bagay mwen ye la, bon, m pa ka fè operasyon. M te la, m te opere la madi si Dye ve. Bon, men tout bagay la, men tout, men deblozay pete la, bon, m pa konn pou kilè. Men, e pandan bagay la la, pandan jounen an, pa gen doktè k pase la? Pa gen doktè k pase la menm. Doktè pa pase la depi. Yo te la, se lè lòbèy la. Men kisa w espere ki ka fèt pou n ta sove lopital la? Men pou lopital la ta sove la, se yon atant pou ta gen avèk grenn doktè sa yo, yo kidnape a, pou yo ta libere l. E mesye yo di w tout tan yo pa libere grenn doktè yo kidnape a, yo kidnape a, lopital la fèmen. Pa gen afè radyografi, operasyon, sal operasyon fèmen. Pa maten, yo te vin la talè, yo te di tout moun al lakay yo. Ah, doktè yo vin la, yo di tout moun mèt al lakay yo? Wi. Non, anpil moun ap kite lopital la, la prale. Se yo ki di moun yo mèt ale? Kounye a la, men, m pa ka pote sa yo, paske se Kafou m prale. Ok. M oblije, m ap rete gade la pou deside. M ap rete gade la pou semèn nan, pou m wè. An deside si m pa wè anyen ki fèt, m pral lakay mwen. Ok, mèsi. Ok, mèsi. Wi, yon sèl doktè k genyen. Yon sèl doktè ki la k ap ba nou swen. Men jan pou ta gen doktè la, pa genyen konsa. Yon sèl grenn doktè ki genyen? Yon sèl doktè k ap ba nou swen la. Pou tout kantite malad sa yo ki kouche la, se yon sèl grenn doktè? Wi, pou tout kantite malad la. Pase e pa la senpleman, gen lòt sal toujou li pral pase. Li te nan sal sa, kounye a l pase nan lòt sal la. Sa vle di se malad sa yo ki la. Men kòman? Li fin panse nou, epi li travèse nan lòt la, nan lòt sal la. L al fè pansman pou lòt moun yo. Men kòman w konprann sa k ap pase nan peyi an la, de nos jours nou wè kidnapin nan, doktè pa epanye, enjenyè pa epanye, tout moun nan kouch sosyal la la, e ap viktim de yon sistèm kidnapin, kisa w panse de sa cheri? Mezanmi m pa panse anyen, paske jan m wè peyi sa ye la, m pa gen mo. M pa gen mo m ta di, men doktè a, e doktè a ki t ap ba nou swen, bon nou pa wè, nou pa wè doktè yo. Bagay la ba nou anpil pwoblèm, pase men malad yo kouche la, se doktè nou bezwen. Men yo di yè swa doktè an li menm li t ap bay sèvis la, men maten an yo arive kidnape l. Donk kòman w konprann sa ou menm antanke sitwayèn? Non, mwen pa ka ba w okenn ide de sa, pase wè jan w wè ba yo se konsa m wè l. Mwen m pa konn anyen. M pa ka di w anyen plis pase sa. Dakò. Enben. Peyi a, li vin tankou yon jeng. Peyi a vin tankou yon jeng, e nèg yo konpòte yo tankou se animo, se de bèt, se de vipè. Nèg yo vin bay aspè predatè. Di, wè, wè, peyi an rann ke menm si w pa malad ladan l, ou ka mouri strès ka tiye w pase. E jan nèg yo fè peyi an la, nan eta nèg yo vin mete peyi an, peyi an pa tèlman pa, li pa sèlman pa bon, padon, pou moun ki pi vilnerab yo non. Gen nèg nan peyi a la k mèt rich, ki pa ka viv nan peyi an. Pase eta peyi an vin ye la, pa gon kote w santi w an sekirite. Bon, si w anndan yon lopital, kote ke se swen pou w ta pran, men m di w depi yè pou m opere, m pa ka opere. Depi lè, depi maten lè nouvèl sa a vini la, w ap wè tout lopital la an grèv, tout maladi ap soufri, menm yon mis ou pa jwenn la, e tout maladi vin ap. Bon, e doktè yo, mwen menm, malgre m ap soufri, wè m gen aparèy nan pye mwen, e sa e fè yo pral mete ladan pou mwen. Malgre sa, mwen menm m pa kont yo. M pa kont yo, paske si m te nan pozisyon yo, m te ka fè pi mal. Pa epanye, nou pa epanye. Lè nèg yo ap voye gaz la, yo pa panse a maladi. Bon, nèg sa yo pa imen. Nèg sa yo pa imen, mwen m pa konsidere yo tankou dè imen. Wi, simoyid mo, nèg sa yo pa imen. Misye t ap gade yo, figi nèg yo, nèg yo ap tire bal gaz devan doktè yo, ap bonbade tout lopital la la. Misye t ap gade sa sou rezo sosyo la. Nèg sa yo pa moun. Nèg sa yo pa moun. M pa konn si se dwòg nèg sa yo pran, men yo pa moun. Yo pa. Wi, yon sèl doktè k genyen. yon sèl doktè ki la k ap ba nou swen. Men jan pou ta gen doktè la, pa genyen konsa. On sèl grenn doktè ki genyen? On sèl doktè k ap ba nou swen la. Pou tout kantite malad sa yo ki kouche la, se on sèl grenn doktè? Wi, pou tout kantite malad la. Pase e pa la senpleman, gen lòt sal toujou li pral pase. Li te nan sal sa, kounye a l pase nan lòt sal la. Sa vle di se malad sa yo ki la. Men kòman? Li fin panse nou, epi li travèse nan lòt la, nan lòt sal la. L al fè pansman pou lòt moun yo. Mezanmi, m pa panse anyen. Pase jan m wè peyi sa ye la, m pa gen mo. M pa gen mo m ta di. Men doktè a, e doktè a ki t ap ba nou swen, bon nou pa wè, nou pa wè doktè yo. Bagay la ba nou anpil pwoblèm, pase men malad yo kouche la, se doktè nou bezwen. Non, mwen pa ka ba w okenn ide de sa. Pase, wè, jan w wè bagay yo, se konsa m wè l. Mwen, m pa konn anyen. M pa ka di w anyen plis pase sa. Dakò. Enben. Ki medya nou ye?